toujou ap ekri, yo ap tann mwen nan Salvation pou m vini vin beni. Ok. M te di sa wi, m pa byen. M te oblije reponn paske se pa yon sèl fwa non. Plizyè fwa, prèske chak dimanch. M di bon, fò m reponn moun nan, oubyen moun yo. Epi mwen di ke Pastè Malory te rele m an mwad me a. Li te rele m. Mwen di l ke sante m pa bon. M p ap kapab. E m kwè w konnen l tou, batay m ap batay. M di maten, maten e mwen t ta dwe kanpe nan sèvis la. M santi kò m pa pèmèt mwen, m di madanm mwen degaje l avè l. E m ta swete si kò m bon, w ap, moun p ap jwenn mikwo sa a fasil ankò menm. M ap preche, m ap dirije, m ap pale, m ap danse, m ap pyafe. Pa gen moun k ap pran jwenn mikwo sa ankò. Donk, ou wè m deja avèti w pou lè m bagay pou moun pa al pale m mal, pastè a pran mikwo l pou kont nou. Lè m pa t pran l lan tou, fò w te gen, fò w ka gen konsyans pou te wè m pa t ka pran l. Mwen di sa, men pastè Malory te di m ke bon, e jis an out, m di non pas, m p ap kapab. E èske m t ap kapab? Alò nan eta m ye la, m al kanpe sou chè, m t ap tonbe tou. Epi kou m tonbe, yo di se nan peche m ap viv ki fè m sot tonbe m mouri a. Se konsa pwotestan legliz ye. Lè m te di sa, m te di m pa ta prale. Ban m di w byen, mwen menm m pa, fason m wè moun konprann ou se lidè w ap dirije legliz, m konprann li diferaman. Mwen konprann yon bèje, d'après la parole de Dieu, li dwe gen sousi de brebi l ap dirije. Tout sa l ka fè, li dwe fè l. Li dwe fè l. M te di m pa ta prale tou. Men m sezi gade m wè nan rezo sosyo yon pakèt moun gentan di nan tit yo ankò yo di mwen di m malad m pa prale e menm si m pa t malad m pa ta prale. Lè w di sa e lè pastè a tande mete m an kesyon kounye a. Moun nan ap panse l ap di bon, pa gen moun sa t ap fè byen. Pastè Malory se yon moun m gen rekonesans anvè li. E m toujou di l, se pa la a m ap di l, m toujou di l la, m di legliz Ebenezer, m sonje li te rele m aprè kidnaping mwen. M te di l m pa kapab, si m pa t bon vre. Li di m pas vini, vini. Gon bagay li di m ki te tèlman touche m. Li di m pastè, menm si m ba w mikwo a, ou fè 5 minit sèlman sou chè a, fò w vini. Sa te touche kè m. E aprè, se pastè ki te mennen m kay doktè. Malgre m t ap batay avè l, m di l m pa prale, li te mennen m kay doktè. E m pa t peye yon goud pou sa. Fè yon bilan jeneral avèk doktè Valmé. Donk son moun sa yo m dwe gen rekonesans anvè yo, ki te mennen m kay doktè. M pa peye yon goud. Yo achte medikaman pou mwen. Yo fè yon bilan jeneral, tout bagay, yo pa pran yon goud nan men m. M di Bondye mèsi. Sètadi, mwen menm m son moun kèlkeswa sa moun fè pou mwen, m toujou ba l enpòtans. E sa k fè m plis renmen bay ke moun ban mwen. Ou konn poukisa? Depi moun ban mwen, m santi mwen menm fò m ba w tou. M santi ke m vin tankou esklav. Donk, se ma fason, m pa ka di w moun oblije konsa. Sa m tande yo ap di lan rezo sosyo, gen di, lè m pale de lopital la, gen t met lan tit yo, èske l grav? Pandan l di èske l grav la, li wè m kanpe a yon mikwo lan men m m ap pale. M pa grav, m te eksplike w sa deja. M pa grav. Se fòs mwen manke. M manke fòs. E m konn sa k fè sa. Donk, sa m, bon, gen youn ki di m pito m al lopital la m pa tounen. Ayisyen pa moun. M pa moun ki janm antre lan afè moun. M p ap janm monte nan rezo sosyo pou m al kritike yon pastè. Moun nan se, li di l se pastè, li se sèvitè de Dye, si l fè sa k byen, sa se li menm a mèt li. Li fè sa k pa bon tou, se li menm a mèt li. M pa gen dwa monte nan rezo sosyo ap fè rivalite, ap kritike moun. Non, m pa gen tanperaman sa. E Bondye pa ban m dwa sa tou. Donk, m konnen sa m di la yo pral koupe l pou yo lage l. M pa grav. Jan w wè m nan, m pa yon moun kalite ki prèske mouri. M pa bouche tou pèsòn moun. Ke w vle l, ke w pa vle l, tout moun gen pou mouri yon jou. Epi gen yon abitid m vle nou retire l nan Ebenezer lan nou ap trete moun granmoun. Moun ki edike, moun ki gen fòmasyon pa rele moun granmoun. Ou ka rele moun nan yon pèsonaj. Pandan w ap di moun nan granmoun nan, si m ou menm, m ta reflechi sou vi pa m. Ou ka pa menm rive granmoun ou menm. Sètadi granmoun nan se yon benediksyon l ye. Lè w wè yon moun granmoun, li kòmanse ap pran laj, l ap monte, se yon benediksyon l ye pou li. Paske Labib di konsa ke ane nou yo, yo rive a 70.